ekjou avan mobilizasyon 17 oktob la, prese se bieneme, la polis koman se frape. Jounen dimanche 12 la, ebyen san pose kesyon, yo krasen, yon sitin ki tap fet nan zon publé 11, an bagas da krimogen, ebyen aktivite sa ki tap fet kont depotasyon ilegal, migran haisyen an republik dominiken. Yon aksyon an pil haisyen prantre, o serye di yo pap machet debra balanse 17 oktob kap vin Imaginon sa ge anviron 1 nan Depi nan Port-au-Prince Gon paket moun gang meteo deyo la kaye Komin mm -hmm. fote il de tan Eta diujen sou eta diujen Pou gon kob ki deke se Nou cheke yon espase nou sekurizel Nou konstui Nou mete moun sayo Nou retire nan, nan yo nan l'ekol yo. Padat an sa, operasyon ap meni, pasi, bost yo kap travala, se pa ou menm ki pral tire kou diya man san a gangi. Mm -hmm. Jounen jodi ya, la Republik Dominikè nap deporte, nou pral mette tant, e jusqu'apre zan goun seri de moun, depi 12 jan vie gasom ki stil dojou an batatou. Me, tant lan goun rezult al bay, yeah. men bay kanan an. Tant lan seli menm ki bay kanan an. Efektivman, e gade bie, le waprive kanan an Marcus, Lò sou ou d'mon repò ap file pou kanara. Lò ap vin, premye fwa mbra l'kanara, mwen pa se se simi tsek nan zon zanet, oui. Mm -hmm. Pasè, wap gade tsi kayot akouti tom. Etan diske te kagon bel projek fèt nan espasa, oui. Pasè, lonti janan mon, ge, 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 ge plato la de, an menm ta ge, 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 ge ti mon. Y pa telman to a to a ou. Oui. Espasa ga som. dis enjenyen, gen enjenyen nan peyi da iti, nou cheke tou nan l'internasyonal la, paske model konstruksyon kap fet jounen jodi ya, se pa ou men e, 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 ki fet nan peyi da iti, se bagay ansyen ton net. Mm -hmm. Dok, konstruy da building, kat 5 etaj, sa ka rivo pa mette le 6, 7, mou, ou mo ka mette la 4. Moun nan ka motel, li motel, y pa beswen a 116. Pa y mkone nou pa bay kouyan nan peyi ya. Asancen a 116, sa kouyan pou y fonksyode. Nou tout da kon sa. Dok, Koun ya lagason, fe building zay yo, kat etaj, chak etaj yo o mwen yo kapap ge kat apatman, mette moun yo la dan, trase l, metton ti dispanse nan espase la, chak moun gon adres ou koman se rezout problem adres la nan peyi da iti. Paske peyi pa fet san adres an sa mak moun ne, elektrisite, sa ekstrememan importan. Peyi pa ka fet san adres. E lan nou pe, i pa go ken moun ki gon adres, ou patra se pe ya, e bie gasom, lontan de gang envahi wap kou pa roun ki koto brale. Sa pase la, sa pase la, sa tobe nan sa, men imediatman se building ki, nan, ki gen nan espas la. Kwa m soufle, se se konsal te konstruy, jounen jordi apan ap gen Jeff Kanar, e imediatman go de zot kap fet nan zon sa, ouman de moun yo kitel, pason konti ki kantite moun kap viv, yo enregistre yo gen dokumen, ou retire yo se kaze wap kaze la, gang nou fe so gen pou fe ya. Mwen mm -hmm. se paske gang nan telman ge kote nan ti kay pou l kouri, vin fe ou vin san direksyon wap mene operasyon, to akout balou kapede yo afe bi tout bagay fin. Donk, sou espase ki te kapab fe, anpil, anpil bel proje. Ou mette pisine, ou konstrou market nan espase la, e non selman sa tou, metton l ekol, e gonti dispenser, si tout fwa ge tet fe mal nan 8 la, gonti moun ki pa bie, yo kapab desen nan sa mavel. gen ti piscine, an men te tou gen teren basket, gen ti teren football, pou moun ka pa ben joy yo. Sa yo, li tab moun. Mè kounya la, nou la gen moun yo pou kont yo, yo chwazi fè ne pot ti sa yo vle yo rete. Mm -hmm. E pi mè kounya, lòt ekip kè ap rentrevi njwen nou, yo ap depote san yen. Nou pral foun pa ket titan tsu fontye ya, baga yo pral sembl avè kon pa ket ran yo, Et puis, les passe en l'air. L'hélicoptère filme par en l'air ou bien de haut en l'air, il y a Gassom, il image a, a Haïti sur frontière. Et mm -hmm. déjà, il marche la patte même belle, même par rapport avec la République dominicaine. Parce que l'eau qui te mal passe. et que traverser, c'est seulement fin des gens qui sont barrés à Gassom ou s'en tourner dans l'autre pays carrément. Aïe, aïe, aïe. Mais c'est Qui ça fait ça Question. C'est parce que en République dominicaine, son pays... <laughs> Cap a dirigé son pays, Cap a administré. Effectivement. Ça veut dire, y prévoyez toujours prévoir ça qui arrivait sur le pays, ya, pendant y a préparé réponse. Sous ça, c'est ce qu'ils vivent là. Je ne sais pas dans chiffre là. Vous connaissez, selon le Banque mondial, 94, yo fait face avec de risques de catastrophes naturelles. Effectivement. Ça veut dire, son pays qui Mal bâti. Son bonne construction qui a risque. Pas parce que construction peut-être pas respecté les normes de construction. Mm -hmm. C'est parce que nous avons une zone qui pas de mérite construire construi. Ça veut dire qu'on a un problème de planification. Ça veut dire qu'on a un problème d'aménagement. Ça veut dire qu'on a un problème mm -hmm. d'administration et de direction. Elle dit qu'il bon, bon, y a pas un de diriger. Bon, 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 bon. Lip, oui. Tellement que tête est tombé dans l'État, imaginez au magistrat qui en 20 pour qu'on ton mettre Et ou bah magistrat pas magistrat à C'est DGI C'est ah. DGI, Direction Générale Impôt qui fait actions pour vente. Le <the the> magistrat, magistrat magistrat, vente. Vente. O magistrat elu elu job spécifique. Comment faire fait vente Comment faire un vente Pasè ou mèm tout serè sou si ap ba ou pou foksyonè, mèm jè a tout foksyonè. E pou ou nan vante, kon vè nan vante? Magistra nan vante, oui. Koun ya, ok, le magistra pou koptè sa, kote l vò il? Nan, nan, nou, non. sou kont magis. <couna couna> ah, okay. okay. l magistra, kote, koman kote l vò il la? Magistra pou... Ok, mèm l vò il ba, ou mèm li ba li? Magistra pou la vante? Sa mè di, wè, anpilari sen yo mèm. Bon, pèlèt ke se jò di anpil mèm ap kont sa. Mm-hmm. Magistrat, pas gagne pour le vente. C'est DGI qui a fait des actions pour le Seulement Seulement DGI, c'est ici où nous avons le vente. C'est se mm. seulement mm. DGI qui ka... a perçu la taxe. Attendez, magistrat, pas gagne pour ça. Si on bat avec le magistrat, c'est capable, comme si on nous une autonome, tout le monde. Bon, bon nous sommes même autonomes dans le niveau ça. Quelle est la taxe nous avons perçue dans municipalité municipalités, dans les communes, okay, mm -hmm. pour le bien de la commune Men komon pou ap ap yon te. Te a seman te komune nan loli. Se te pehia wili. Oui, o te yon a kafou. Ou se, yon seman si, seman kafou men te a bat te kafou nan loli. Se te... Et... Et... Oui. E kon te... E te... korupsyon tel ba rive lwe. Mwen ka alache ton te mwen mwen wale achete te ato. E pi nou vin bete diskisyon koudzap mari. Len gade na papye te a mem nou teksiyen tou dey. Tande yi, sa yi tre kouan, gen moun kache ton te, li se e dizye moun kache tel ou li. Gonsen yi de te la, yo pa ka eksploate, yo pa ka bati sou li. Se paske moun kache tel anren ya, e dizye moun ni fe. Nevyem na plen, yityem na plen, setyem na plen, tout nan goumen. Me yon kon sa ki di, mwen menm si mache ton te maki, sepi mwen jenon lot pou nache te te ya, se pa moun nanon pral bra yi problem. O kontre, fò ge kapasite pou mette te tou ansam moun ki vende ya pou nbal bra kale. Bon. Pweske ou konon te ven ni deja. Pwou ki sa ou vin ven nou lot. Ou mwen kou krimine. Mwen mou te agen wè. Mwen te agen wè. Eksatèman. Gon asosyasyon volè ten nan peyi da Haiti gasson. Avoka, juj, komise, gouven. Si tou sa pato prensyo. Lan yo baka remèt okin travay. Yo baka fè an yon wè. Prison bourè ansama wèk moun gasson. Se paske komise gouven man nan volò te wè. Je, oui. Yo kon asosyansi yo monte, Markus, mè hmm? mè mse bagay mè mkone, mkone kon koubi jen gason, gey tou ala dan yo ka avoka. Gey yon yo fizye nan volet, nan volet e yo fizye yo. <laughs> tou ala dan yo, yon avoka yo fizye yo. Yo kon ap pase konsa nou ti masin, yo toujou nou sel ti masin. E yo toujou kon valiz nan, me yo kbou rapapye, e bi yo kon ves. Ves la si reta koupen iti nan. Mge pres yon se sou pa yo achete vie ves sa yo. Mh mm -hmm. mh. Cheve yo toujou sal. Yo an de ti masin nan yo towa, plisyoun kap kondi fe yo kat. Yo kap mache masin nan konsan, epi yo rive zon delman, epi yo onten. Epi yo di, e, eh, talet, talet, fe bak, fe bak. Yo fe bak, yo gade te abiyen gade, epi yo maki. Yo kontinye, yo, yo kont tout si, manke, <laughs> si, si hey, tou nan delman. Yo kont tout si tou nan delman, yo kont tout si tou nan delman. Yo pase, pabli yon nan zon sa ou gon seri de kay, moun nan ka kite kay la l fèd, de 3 an, al oui. etranje. Mm -hmm. Dok depo wap pase devan kay sa, wap wè zèb pousse, wap wè nan la kou wazèb pousse tout. O kon sa wap fè? Mm -hmm. Yo aranje yo, yo vini yo sekle devan kay la. Yo aranje yo tout, yo kase chèn nan, epi yo jwen komise gouvenman, yo ge papye nan me yo gaso. Papye orijine alè pa fèk nou. A iti bagne papye fèk nou, makis, ma kon sou kon sa. A go ken papye ki fèk. Tout papye legal. Tout, bon. Si ou rate la ka, e ou fè licens ou, ou kon di. <laughs> ki sa ki legal? Ou pa arèd devan DGI, ou pa rentre ndan epi moun ki rakete alba ou papye legal. Awek ou matrikil fiskal, nou fè 5 paspor. Ki sa ki legal? A ganyan ki legal? Toute papye ou bon legal, gason. Ebyen eh kounya la, me si yo vini, yo mette se le nan espas la karima. Yo kase kle ya, yo mette ou lot chen, yo vini avek lot kle. Epyen yo mette, te sa ou bien popriye te sa avanda. Hm. Moun koman sa ap vizite, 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 epi boum wajte. Lofi nashte, si son diaspora yo jwen, kwa biye fèt nèk gason pou ki sa. Anpil fwa kon go seri de nèk nan diaspora, yo ap achete te, yo ap fon bagay men se pon ti fòm an Haiti, se pa pou madame yo al etranje, sa ve di yo ap fèl, men yo pa vle madame al etranje a konen. Mm -hmm. E se la tou yo tout pren an pel, nan reme mache rakonte, mm -hmm. a ou konen men, yo bezon fè wè ke map biye pase, mka, mka depose tel kati tel ajan pou tel fòm, mwen ap fè djole.

Metel masjin, wapge pou voye tan kon titel ajan, meki masjin pou voye pou nou. Pabliye, parapon sema vek Haiti, masjin nan piche, yo mm -hmm. achite l paborisit, sa ka arrive moun nan kon voye de masjin bay rakite yo, bay avoka. Wadel fin voye de masjin bay avoka, epi lap eksplike avoka, mekoman lap viv, meki stil de travay, evin, binyan sema kavoka. Avoka pa sem avok. nan zon mi tayan sema voye. Si tou nan peyi d'Haiti, e pa tout nou. Li vin bini yo se mat moun. Yeah. Ebi kou nyalan, kou mwen sasyon si kon tinye, masin rive, masin dedwande, ebi ou debake ou vin gade ka, ou vin gade ten. Ebi lo vini, ou komanse, retenan kai, et cetera. Si chans pou yo fin vannou kai la, yo bote tout papi, epi yo retire konyo. Yo pa fiz yo, epi sotan de apon titan, met kai debake el vin beto de yo. Men papi el, ou men mwap di men papi, yo wache te vre. Ebi lot la li men men papi el nan mel, Papye la, tout de papye yo legal nan menm li tanga son. Tout de papye yo legal, on sel te, on sel popye tel man ade moun. Bon, sa se te yon. E dezyanman tou koman yo kon toutou ye moun nan soute ya. Gon, pwos ki, dim, de pou apache te ten o seride, nanmen o seride rakete nan porto prens, kou koman se pralrive nan nivou pou finpeye te ama ki se koman se ma ou. Yop fizyo. <laughs> Ou soti al etranje, ou achete terret, ton timon ne pou baye, yo geta fin bra 75% nan kob la. Lo vi ni wap eksplike ke pa ge fami ki konen sou vi ni etc. Madame pa konen, se nan travayou. Yai kai pipo. Eksate magasom, lo debake, yo blan yo fante tou, yo fuyon tou, yo metou nan espas la. epi la jananme yo ale apon titan, yo ton kadaf la fin de son se, epi yo ap chèche or, yo pa kajwen nou rele, nan peyi al etranje, yo pral mette avi de rechèche, yo pa waw, epi yo pral wè kote kite peyi ya, wale an Haiti, lor vè an Haiti, men kote wote desan, epi pa wò lak mwote desan, yo kidnap waw Haiti, kidnapè, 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 lè gangbo, yo pote chèche la, epi kou mwou ripoutè toujou, wou pè di tout net. Se kon sa yo fonksyon, nan kisi mw mm. Komise elè pou yo fèl gason, yo gen komise ansamak yo, ge jizan, jizan makyo, mm -hmm. yo gen juj ansamak yo, yo gen tout la jistis la kan pèdè edo yo net gason. Gan pil moun mwen konè ki viktim nan sa sa. Ou se pa selman magistrak nan vante, avokab vante tou, dade? <laughs> son sistem niye, se pa selman gren moun, se pa pou jèv, son mm -hmm. sistem niye. Donc, e, e ke son volète apajot diyanou, Ah! De et depuis, l'un a baissé le pays, il a bâti le territoire, il a fait voler e oui. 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 mm -hmm. le Et, bagaille, il a fait ça. Il a volé des salines, il a bâti de il a continué à assassiner des salines tout. C'est un gros problème qu'on a besoin de résoudre dans le pays. Il y a besoin de faire pays pour qu'on quitte et ki, qu'on laisse. Pour qu'on quitte et qu'on mette le alors que, bon, tout qu'on est, à un certain niveau, c'est l'État qui met tout le Et c'est ça. Et qui te décide depuis le bas pays en indépendance, oui, c'est l'État qui, une de de. De. Tout tout pour qui a c'est pour l'État qui met terre. Bon, et c'est ça pour nous comprenons. D'après de la République Dominicaine, Foucault, mm -hmm. l'arrivée de l'autre bois. Où est son l'autre pays? Pays a tout simplement organisé. Et qu'est-ce qui fait l'organiser? C'est parce que le président Louis Sabina, qui Copanémail, l'a fait travailler comme président, l'a dirigé. I prevo akoumba ki karive sou peyil, li chita vek kabine li, li chita vek gouvernement, epi li intervenu bien avan. Gonsey de realizasyon ke nap gade an Republik Dominiken kap fet la, se ba ek yo te prevoa 5-6 avan? Eksateman. Non Echoun ouais. e jodi ya, la vaj yo ap fe, fe la kayo, kote yo ap puse a isyen toune la kayo a. Se ple yo ge pou 2038? Oui? Paske, Markus, ge etude ki fèt nan sen domen, le yo gade, avek model proje yo ap vinia, moun ki plis nan universite yo, moun ki pale plis ye lang, se Haitien, yo pa pral bo chansa. Yo ap chèche melan seman vek lot nasyon. E, jounen jò diyan, ka koupren importans a Haitien nan sekte agrikol, seman vek sekte konstruksyon an Republik Dominikèn. Mm -hmm. Men tan ap vansè, ge de chanjman ou bezwen fè, Markus, ge de bagay, fwa koupe fachan seman kyo. Definitivman. Donk, pa gen jwet, pa gen fulay, pa gen chitafe jimay, pa lan pil, non. Se pou nou koman se panse, prevoa ke, ki tel baga ki kavin sou peyi an nou pren disposisyon. Jodi si asen gen preske 5 milyon, men gen 5 milyon moun ki an en sekurite alimenter, mm -hmm. se ba e kende de prevoa 5 an avan, se ba e kende de prevoa 10 an avan, e se si nende prevoa sa yo 10 an avan, gon seri de mouvman ki fet nan peyi ya, Gon seri de akteur politik ki tapman, de moun fon seri de mouvman byen spesifik nan peya, nou pa tap entre la den, poske deja, nou tap kon ki konsekansi tap genye. Se ko sa moun dirije, dirije wap poson aksyon, fok etan wak ki konsekansi ke lika genye. Sou yon jenerasyon, sou de jenerasyon, sou towa jenerasyon, poske se kon sa li, li touye naturelman. Dok se, moun koubran, ou moun ki pa karente nan logik sa, li pap dirije anye. Jodi ala, Ke nou byan ave konseri le nek ki nan CPT. Ke nou se zanmi, nou se fami nek yo. E me fon fene yo konen ki yo pap dirije an yin la. Yo la pou la form. Paske yo pa ka empeshe oken moun viktim, oken kote. Yo pa ka empeshe, yo pa ka prepare repons pou si gon katastrof naturel jodi ya la. Nou pa mande sa. Men nou pa ka empeshe sa non plus. Si gen yon, m pa kwe moun kap dirije yo ki kapasite pou yo intervenu.

C'est le ministère des Affaires étrangères que dirigé que l'Obali. Parce qu'on sentit que Monsieur n'est pas un leader. On sent que n'est pas un chef d'équipe. On sent que son un fonctionnaire que lié. Est... regrette ça pour un peu de monde qui est, mais il connaît. Mais plus seulement un monde qui a au cabaille, l'ordre de route pour le fond de il pas qu'à diriger. Parce que l'homme dirige. C'était le tatouage. peut oui. C'était même. L'Ob dirige. Okay. Okay. Il faut <laughs> présent il faut là. Parce que l'Ob dirige. Il n'est pas pour pas dormir. Se li menm ki pou pa domi. Mwen, yon problem an a iti, mm -hmm. malgre tout problem kowe peyi a kone, nepot nek kontre nan l'Etat a fuko, ou liye bou l'da vin, menk telman apje, yon problem, nek avin an fom, yon kombas. Mm -hmm. Ou pa to a real, a real teta kou chat, wey. Nek avin yon kombas, mm -hmm. an fom. Wap ou Etajini, ba akoma ma fe 8 an, de pa fini sou bouvoar. Ety, pouvoir vieillir, monsieur. Allez, je ne de mais pas seulement l'âge, non Gardez ta travail, ah. même si je ne vais pas songer, c'est mon va bas Ça va dire, oui. On ne comprend pas qu'un jeu gagne l'homme diriger. ou mon cap diriger dirige c'est l'IC pour venir avant c'est l'IC pour quitter ce en dernier. Et c'est ça, mon gestionnaire. Il faut assurer que tout le bagage est fait, mais comme c'est n'est cap diriger lui-même, il quitte la, la jeu domino. Est-ce que diriger Bon, Jovenel men, mba kwa l mou a 5 li Vianzou li, non? Non, yon te genan men, tou, manifestasyon. <laughs> Ti tap sou do ah! men. Mwen mwen, debi apre Jovenel, mwen mwen nek yo e gras el may ap gra. Mwen mwen gare koni, e, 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 ke ni am fe, o, oh, sa me siya ge el ap gra kon sa. E pi mwen chef polis tali men m la pouj. Ke le, jwen koulal, mais... jwen koulal. Non, men, se nan fe siya ge le? Oui. chef police... La, l a l a... L a... Monsieur... Non, moi, chef de police... La, parce que a rame sous Jovenel Moïse. Rame ou fait quentre les états unis Avec Ramo. si c'est qui fait photo bataille pour faire chef de police apparaître Mais j'ai Mais c'est a... si blanc, oui. Ça veut dire que dans Donc, <coughs> il <va coughs> n'y a pas de... Et c'est important. Si An pil dirijon mm. lout kote, wapon pou chose goumen, goumen pou yoke moun gouseri, telman gen problem. Problem boyisit oh. tak yo, problem de yo boyisit, pou resyon kap fet boyisit, pas se la moun nan konen ke li gen 20 milyon moun sou kote ni ki bou mange, ki bou boue, ki bou bo joun kote bi orite, moun, mm. moun sa pa ka alez. Moun sa pa ka alez. Dok wap Bourbama, Bourbama oui ki gen lez Etasouni d'Amerik par Ki Parazan, Ki Parazan gen mm. problem dan ajan, nega fini nan 8 an. Yi. Fini nan 8 an. Bourbama gre mounan sel koui, Nap gade, gade, gade tchok bon, tchok li men men men, yo man del certifi ka medika li ba yon ka prezentil. Sa <tot> me zi, men mle bat sou bou vwa, nega, sent, ou santi ke yon presyon sou dole. Non, yon ge presyon. Yon ge presyon parce, gede, moun ki yon fasu a Marcus, se pa nipot ki. Populasyon se moun kap reflechi, e gede, kesyon kap vinjou nou, fò prepa ou. Fò prepa ou pa, et, non selman sa tou se biznisman, fò ap jere kesyon biznis. an mèm te pou ap jere kèsyon politik, fò mm -hmm. ap jit ap pale ansama vek yon paket lòt, gran puysans tout. Oh oui. E sou wa samdou la? Mm -hmm. E, ge de atak kap fet, ge dosye ge kap jere, ou mèm tout lò pral pran pouvoa, fò ge tap aranjou, reflechi pou konen, kon mò pral jere dosye sa yo. Kèsyon imigrasyon, wap porsè tout bagay, men an peyi da iti, chef a yi san se kouche l kouche l domi selman. Non, ça, ça c'est sûr. Coucher dans M. Lagé, parce que les États-Unis n'ont pas de sécurité. Mm -hmm. Et Taiwan n'a pas de dire ja. La France a pas de militaire en formation. Qu'est-ce qu'on a mis ensemble la police pour trouver gagner. À quoi bon pour n'a réfléchir ben, pas, dit, non, La République dominicaine a pas de soins de santé avant de la déporter. Ça veut dire qu'on n'a presque pas de à fait? On a pas gagné rien à le ministre agricole s'est arrêté là, a marché, fait photo, mais paysan dans le département nord-est, même il a planté la tête pour lui. Mais, monsieur, monsieur, même n'est-ce bataille, bon, n'est-ce qu'à bataille contre le pouvoir, l'opposition, opposition, on n'est pas bon, même n'est-ce qu'à finir à terre. N'est-ce qu'à finir à terre, nest la qu'à ouïa. N'est-ce qu'à une bataille, deux batailles, bataille, il est fini. N'est-ce qu'à pouvoir là, monsieur. Regardez, n'est-ce qu'à un combat, suit.

non, mais c'est très sérieux, ça n'a pas dit là. Et bien, il n'y a pas qui ont pression. Eh, vous avez un pile dirigeant comme ça. On va voir quelques dirigeant comme ça. Vous pouvez dirigeant L'énergie sous le pouvoir, elle est de détendue. Il cool. Bon, même par exemple, soit Ariel, monsieur, Ariel paraît tout qu'on est lui. Après ça, quand elle commence à gagner 2-3 mois dans le pouvoir, elle vient de tout le monde en retourne sur lui. Ariel, Ariel est en forme, Ariel est le red, oui, ça ou la le red là, oui. Ariel elle est tout en forme, oui. <laughs> Alors y a là les en forme oui les causes sont compliquées en réalité pas de qu'il y a une grosse pression sur de négocier parce que négocier bien passé et c'est une dynamique ça pour nous sortir et faut nous retirer à l'aise ça nous mener cap dirigé et pour nous retirer à l'aise là comment est-ce qu'on Faut exiger que on ait un cabinet servi dans l'état concours mm -hmm. série de privilèges il va obliger exactement eh bien Marcu Marcu c'est... À... bon qui tout est... avancer ensemble bon, est... avec Cheno bon, et puis E Joel, mwen mwoti Jean-Fries, mwen lese jere sa, mwen avanse pou mwen. Donk, o nège kapè ki gen pou vo alan men, ou anège la se galap, bre sa ve di se privilej yo, nège yo apjwi. Donk se privilej yo pou mwen dese. Ou anjou de di ala, mwen kon batay sin devende kamenem, toujou apdi sa. Yon ne batay kon dalou men nan an peyi ya, se batay pou ke lè nège avine nan l'Etat, Zafè de rezidansan l pa gen. Zafè masin ne flan l pa gen. Paske sou net diye serv ou ap vin servi, men ou baka, ou baka pi bien ke pepla. Si ze serv ou ap vin servi, men ou baka pi bien ke pepla. Kom sin dadjou la ou ap vin servi, pandan ke ou ap vin servi ya, se ou kinye tout privilejo e pi pap fanyen, 2-3 masin, 2-3 rezidans, perdi yem tout kote ou ap deplase, ou gen frè tout kote ou gen intelligence nan moun, pou ve gizal. pour faire qui ça de intelligence non pour faire qui ça donc bah ça au fond de combattu fond de aussi à l'aise en même temps que à l'aise et qu'on niveau va on l'aise vrai est-ce que n'exagère il est obligé bas résultat qu'on niveau nous, nous, est -ce nous quitter est -ce nous à l'aise est-ce que l'obligé bas explique à ce bon résultat non négocie gars ce guy est tellement à l'aise là il fait combien de temps il en a pas dit rien mais c'est le con négocie à la toute la presse l'a appelé contre lui s'il connait l'il était qu'à dormir de honnête. Si S'il connait il était qu'à frapper par DDN. Gaïe connait pas gantin pointer là oui. Parce que pas grand rien là que gaïe connait pas qu'à déléguer on moun na fait étranger pour le ta régler non. Pas rien là que gaïe connait pas qu'à servir avec nigo pour le ta. Pas rien là. Alors ce que ce chef administration publique là, jodi a déjà il pas fonctionner, la doine gen problème, problème kidnapping. Donc chef CSP non pas là. Voilà? Chef administration publique n'est pas là. Premier ministre n'est pas là. Et c'est ça un pilier n'est pas comprendre. Lorsque c'est premier ministre, ou c'est non seulement le chef de l'administration publique, ou c'est chef CSPN, ou c'est chef du gouvernement, ça veut dire qu'il y a plusieurs chapeaux. Gagné n'a pas compris ça. Il réalise que Gagné ne n'a pas compris Wally. Donc, si Gagné ne n'a pas compris Wally, il faut mettre Gagné dans Wally. Paske pa gen oken moun kap jwen bouleva pou pakouri. Len nou ap pront jou machin nou jwen a ewe nou menm ki etajou ni gume lòt kote. Nou jwen gwo bouleva nou menm ki an a eti. Eba gaz nou bay? Len nou jwen bouleva yeah. lè ven nou. Pa gen oken obstak. Eba gaz nou bay? Nou bay gaz paske pa gen obstak. Menm nepot nepot vie choufe kar ale paske pa gen obstak. Nepot nek ki choufe tet mato. Kap ren bouleva paske pa gen obstak. Pa gen do dan. Pa gen polis kouche. Len nou sou a ewe a. Pa gen probleme. Gaz Nubai, Nubai bel gaz, mais il y a des gens qui sont allés au boulevard, ils vont les faire courir à toute vitesse. l'aise il y a des gens qui sont allés au boulevard, mais il des gens qui sont à l'aise. Toi, tu es dans les affaires de corruption, tu n'as aucun obstacle, tu continues à fonctionner, tu continues d'être à l'aise, tu continues de signer des documents officiels. Parce que tu es à l'aise. Si tu es à l'aise, tu es à l'aise, tu as fait carrer la guerre sur la boulevard. Et puis, c'est resté après le 2030 n'est là toujours. Ouais, si Ariel ne pas de mouvement, ça compte. Ariel tape fait carré là, hein? Et Ariel qui tape là, nous allons réaliser ça. Depuis qu'il Ariel pas là. Depuis 29 février, Ariel n'est pas là. Ariel, ouais depuis qu'il Ariel pas là Donc, je dis là, nous, 14 octobre. Et si pas de mouvement, ça compte. Ariel tape là toujours. Et tout ça, Ariel tape fait là, c'est parce ce que le connais, c'est comme boulevard du kom si la chak jivoun vini nan pale de mem boblem yo, nan pe nou a pale, pa, pa gwa avanse, pi nou di, ok, bo kwa de moun ki di wale fè revolution yo, me fè nou ta kwa monsè, pa pose de ti aksyon, pwa se se, ti aksyon, ti aksyon, ti aksyon, ti aksyon, ti aksyon, ka mene gwo aksyon revolution yo, e sak fè an pi moun kwen pa kwen nan revolution, pwa se ke nou pa fè eten sel, se ti eten sel, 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 e pi yon bon matin, boum, gwo an gwo flam, E pi, men mouvment evolusyon an. Kom nou te gwa agenda, nou kon ki eskap metè, nou kon ki kote d'bralè, nou kon ki eskap minis, nou kon ki eskap direktor general, nou kon... Ah, nou pa fe okene ten sel epi et yon bomate, m da reme ke yon mouvment evolusyon. Mwen m personel, mwen m... Evolusyon deklanchè nan peyi a la, mwen m... Chak joum la, mwen m... Nan evolusyon ret, bas yo m bezen peyi a chanje mwen m. Mwen m ben peyi a chanje, m kalikom nan peyi a, mwen m pou m viv nan peyi a. Je suis venu la mon nom. Est-ce que vous avez un conseil de vous dire que pou mal à faire l'autre? Rétez net. Et c'est dans la bataille, je ne vais pas courir. Il a pas dans la bataille. Il n'y a pas de courir dans la bataille. C'est là pour nous préparer, pour nous Donc, Si nous ne voulons pas faire mouvement, nous ne voulons pas faire le petit là pour nous faire une grosse flamme. Et qu'il le mouvement à la batterie. Interprète le vent. Entel pren devon, epi nam gade si ap moui, si yo pa moui npo, nou avanse, epi si yo moui nou febak. Di pa normal. Men batay kon gang yovri. Se vre dek yo gen mwa ename yop yotakil. Men, kite gang fin tou yenou tou? An kwa msi nap kite gang fin tou yenou? An ap ton ga yoko ni, ke mwe, jan mwe li la, nap ton CPTA, jan ek yo a lez la, ke yo fon bagay bou nou? Anse yon ap ton? Eme, yon yon mè ton. Kom nabitou e pa bo yisit nabitou avek po aton, nou kon tande pale de li ou ben kon konsome l, eme an ton. An ton! Sin pa kreye dinamik sa, sin pa kreye e lan sa, sin pa, gade, lanse yon mouvman la pou jere tek nou, komanse pa jere tek nou, pou nou mette nè gyo an difikulte, pou se nè gyo tout kalik ap kalik ou la, e baske yon ouais, wè nou pa fwen yon touri, nou pa, pa brek lan yon touri, pou tèt nou. Ça veut dire, si nous ne voulons pas mettre les négoires en difficulté, mais nous ne voulons pas. Nous ne pas. Les négoires étaient là où ils à l'aise. Comment on voulait pour un premier ministre, dans 100 jours, même ne peut passé 50 jours ici. Seul en Haïti, on a été sur y aller. Et puis, la presse ne pas dire rien sur ça parce que est à l'aise dans la presse. La presse-là, c'est la presse parle, Mais ce n'est pas normal. Pourquoi ne pas dire que la presse est mais pour qu'elle soit tel qui est dans le CPTA, Gérald Gilles, Verthiler. Neg ap goumen pou neg rete nan pos aloske problem peyi yon pa aborde. Ni pa normal. Dok moun fè kom sou pa kompren. Pou kre rete sel la. Pou nou mette tek nou ansem pou nou fon bagay. Pou nou, pou nou pote bou rede an lid de pou nou chanje sa. E bin rete nam gade ki eskibal moun revan. Poske sel sa ki tere se nou se bechon jwa reya. Dok moun rebo wa nam gade sou ki eskibal moun revan. Mou pa ap kuri. Gon parole qui dit en français, la défaite est orpheline. La victoire a mille pères. Elle dit, depuis défaite, son grenouille. Je dis à la Philippe pre pou pour la roue à mourir, celle qui Philippe qui mourit. Pas que moi-même, d'accord avec Philippe, nous faire, ça, l'a fait ça. Mais je dis à celle qui a fait la rue, à mourir, celle qui a Mais je la roue à mourir, celle qui a fait mourir. Mais je dis à la rue, à réussit. tout le monde n'a réussi. Tout le monde peut pas que le pouvoir c'est pour eux. Tout le monde n'a pas le pouvoir. Jovenel mourit wa gade même nég qui pa jump jambe pris en position dit c'est eux pour aller pouvoir avait dit défaite la là non quand je venais li l'immu il pour contrle mais kounya y a là ça aurait les victoires tout négio même me dit c'est pour eux aller pouvoir je dis à la pape, bonne révolution faites à après tout le monde sorti de tout côté c'est eux tu vas pour révolution il va jump on la aucun côté il va jump aucun position il va jump dans la ruelle parce que il suivre pour qui e, est-ce qui va mourir en vain ça passe bien tout tout monde pote bruit mais pas comme ça et pas comme ça ne prend indépendance nous pas comme ça pour lié comment peut nous veut le pays à changer si nous si n'attend que c'est baïo ba nous pouvoir en fait qui veut nous baï ça baï on est arrêté comme ça et tout dit ah mais pouvoir me ba nous là n'est arrêté comme ça dit OK viens mais pouvoir en ça j'en fait pouvoir oui dès qui dit pouvoir dit privilège oui nécessité privilège là avant qui dit pouvoir dit chef? Oui, j'ai ici mes chefs. A essayé mes chefs, a essayé mes privilèges. Qu'on a pour dire un gon pouvoir dans pour longer ba e pou le baou, et pour les tout pa e pour aller prendre dans le Parce que pas qu'un cadeau. Pas qu'un cadeau. Et pour aller prendre le pouvoir dans le monde pour mettre le nous qui pour atterrir la politique nous Si on a fait le concert, regardez, 2030 est le même côté. 2040 est le même côté. 2050, na, même côté. Ya. Parce que c'est mouvement pour nous faire, pour nous mettre au 86, c'est mouvement que tu fait, Même si tu côté blanc obligé à abandonner Jean-Claude, c'est mouvement. 2004, c'est un mouvement. Même si on va un côté kidnappé, il n'y a pas de Mais mouvement, un mouvement qui est la, 1946, probablement, plus de nous pas pas là. C'est mouvement que tu fait, En, eh ben des sa tu comme ça, Christophe. Ok, e eh, ban nou peyi ya blan franse. Ban nou peyi ya, nou bezan peyi ya boun lib. An se kon sa? An se kon sa? A bon? Ban nou peyi ya boun lib, non. Met te gason nan, nan sou, met te fom sou, batay pou, pou, pou libere peyi ya. Liberté se pou an pren sa, se pa bay yo bay sa.